Se swa. Misye wòch wi, vakabon. Se swa Ti Mayo, nou fè m travèse. Kote w wè l ye a la mesye? E m pa ka kite telefòn mwen on bò mon bò non pase email la ka moute sou li san m pa konnen. Mwen menm tou papa mwen kote m met pa m nan men. Enben se sa. Tanzantan m ap tcheke email monchè. Tanzantan m ap tcheke papa. Yè la, lè m tcheke sou email mwen papa, lè m gade m wè gon mesaj ki moute. Kè m tèlman kontan. M awoyo, lè m gade m wè se yon blòdè m k ap jwe avè m. Yon mesaj la tou kite m li tou. Mwen se m fin pase. Mwen. Non, kite w. Gade, m al gade nan telefòn mwen la. Mwen m panse yo gentan voye l ban mwen. Yo fin aplike pou mwen, m panse m gentan apwouve mwen. Mwen tann m ap tann la. Gade segonn mwen. Mwen pa ka gade segonn. Mwen menm chak jou m leve menn, m ap gade telefòn mwen pou m wè si m pa jwenn mesaj. Mesi. Enben se konsa w ap wè mwen menm ti liv sa la, li prèske nan tèt mwen. Langlè, langlè nouvèl. Ebyen, ou fin pale anglè la. Men wi, tout kote m pase, e ti liv la dèyè pòch mwen. Mwen m gen kèk ti mo m konnen la. Mwen gen kèk ti mo m konnen m pa konn pou nèg sa yo. Mwen m di w la papa, m gentan tèlman pale anglè, m pale anglè tankou moun. Bon m bon ti bagay. How are you? Oh, mwen, ah, wè. Yo, ou pa dakò. Ou wè, how are you, mwen m konn I fine. Thank you, thank you. Yeah, whatever. Ou pa dakò. M konn goodbye. Goodbye, wi, goodbye. Good morning, wi. Good morning, wi, monchè. Take it easy. Yeah, whatever, yeah. Take it easy. Lò, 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 sa gen my friend. Yeah, wè, wè, m konnen, wè, ti zanmi, my friend, bagay sa yo. Enben se konsa. Yeah. Konsa, mesye. Ou a gen papa. On solèy cho, on boutèy tafya. Non, pa m pa bwè kleren menm non, men. Ta se jounen, papa. Li pa m pa bwè kleren non. Kote w wè l ye la? E tout ti jèn nan zòn nan la yo, nou jwenn moun aplike pou nou. Li menm li pa jwenn moun aplike pou li non. Li gen paspò, li bon, chak kòb yo voye pou li pou l fè paspò yo, li pa manje yo, li bwè kleren avè yo. Fè machin pral kriye. Oh. Se sa, Ah, misye bwè, li bwè kleren a paspò yo. Gade yon biyè misye rate. Misye li genlè gon pwoblèm. Ala fè m mal. Ala fè m mal, gen pou mwen pa kite non. Sa k fè w mal konsa? Ala fè m mal. Sa k fè w mal konsa? Sa k fè w mal konsa? Si w gon pwoblèm, pale avèk nou, e pa nou nou rezoud kay nou, n ap ede w. Kouman sa? Gen kou bon ki pa kite mak. Hein? Ki kou bon? Nèg yo bat ou? Gen nèg ki bat ou? Gen nèg ki bat ou menn. Di m ki nèg ki ba w kou m al remèt kou a. Nou pral manje tè wi. Mesye. Bon. Mesye gen kou wi ki pa kite mak mesye. Ki kou l ye la? Gen nèg ki ba w kou? Yo kanpe pwogram Biden nan wi. Hein? Kisa? Kòman yo kanpe pwogram Biden? Biden. Sa w di m la a? Yo kanpe pwogram Biden nan mesye. Kòman yo kanpe pwogram Biden nan? Nou pral manje tè wi. Bon, non, gade. Kouman sa? L ap vin toujou. Gade, gade, gade. Gade, gade. Ti Mayo, gade. Ti Mayo, gade. Gade, Ti Mayo. Se swa. Misye wòch wi, vakabon. Se swa Ti Mayo, nou fè m travèse. Fò m kite bwè kleren mesye, yon blag m ap fè a nèg yo, yon ti kleren m bwè twòp pou mwen. Fò m kite bwè kleren. Wè reyaksyon 4 jèn gason? Jan w ap gade yo la yo se krèm peyi a, sèvo peyi a. Yo chaje ak talan. Men domaj, dirijan nou yo pa ankadre yo. Patnè a senp ap bwè alkòl. Li vin fè blag ansanm avèk yo. Gad sa k rive l. E ou menm si w serye menm w al ba yo yon konsèy. Ou pa wè w gen plis bagay ki ka rive w? Pou dirijan nou yo wè nou blese tout bon vre, fòk nou gen yon gwo sikatris sou vizaj nou. Poutan, sa k ret andan peyi sa a, blese mantalman andan. Domaj, lè pou dirijan nou yo pran konsyans de eta yo, sèvo peyi a ap fin ale. Avyon ou pa bal. Kite peyi a se pa li k solisyon, men rete yon kote ki pa pwoteje pandan w ka defann ou, se kòmsi w detwi pwòp tèt ou ankò. Babay tout moun, se te Vwazen de Bòl, m renmen nou anpil.